Aprann sa li papa. Likid yo ap disparèt wi, sanble Doulce pwòp wi paske m wè likid yo ap disparèt, m konnen vòlè a pa konn sere fò m kenbe. Ti baby ti cheri, wap fout la. Pa fout manyen m, ou wè menm likid m pa gen pou m lave ap vin fout ban m love. Ou pa gen likid? M pa gen. Men benyen w ak likid la cheri. Nan de granmoun ap plenyen pou likid yo, i di konsa yap disparèt e i pa wè lajan an. Nèg m nan pwoblèm nèg. Wè semèn sa wè jan m pwòp nèg. Likid sa yo, yo lave byen wi. E men la, madanm m ap lave, li di pa gon bout likid. E m pa ka parèt pou gason joko, fò m ta pran de. Ale. M pa ka nan bay sa yo non bon chat kay an m pa gen chat m e m santi kwè i plen chat 4 pye. Ti granmoun. Sa gen ankò. Kòman w ye? M gon sèvis pou ou la cheri gade. On bèl men fè pou ou la. Gade. On moun ki di m konsa. E pa moun non, on revelasyon m fè yèswa. Li di w bezwen Jezi fò w priye. Fò w priye. Tande, fèmen je w byen di madanm, men ba w priyè cheri. Fèmen bò je w byen di. Byen di. Wè. Jezi, papa m nan ki nan syèl la, men granmoun nan devan w. Men ti granmoun nan devan w. Pwoteje granmoun nan, beni. Fèmen je w byen di makomè. Tande, fèmen je w. Wè, Jezi avè w. Ou tande makomè? Fèmen je w. Byen byen di. Epi, Lesentespri ap gide w. Ap ede w fè tout sa w gen pou fè yo nèt. Ou tande granmoun? Fèmen je w byen di. Tande, fèmen je w di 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 granmoun epi priye nan kè w. Priye nan kè w. Ale, priye nan kè w. Priye nan kè w, priye nan kè w granmoun, priye nan kè w. Pale ak Jezi. On minit silans, on minit silans, pale ak Jezi.